Mwen 3 jou menm. 3 jou? Pa plis. Yo, e fanm m di w, m te di w ki te ansent mwen dènyèman. Men, sa w t ap pale m de li a. Wi. Sa va rive m nan doulè. Si te gen pitit nan vant li a. Pa m konn si te li to ye men, vakabon ye. Bon, sa w ban mwen nouvèl men. Sa di w pa janm kwaze a manzè nan lari a menm? M di fanmi men, fanmi mwen te nan lari ap chèche manzè. Man se pati, manzè pati. Jan mwen ap pale a tande se genlè mouri manzè mouri. Yo, m pap rete non papa. M pap rete, m tou lage pye m pa konnen si m pral. Enben sa w ap fè menn? Ann tou ale menn. An. Dede. Oh. Ah, monchè. Sa k gen menm frè? Ah, bon, m pa ki kontwòl ou menm. Monchè, wè m ap pase la menm, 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 menm. Mwen menm mwen pa wè menm. Tèlman prese wi baz. Sa k pase menm? Mwen wè li menm. M pa menm ki kontwòl ou. Pafwa lè m pase wè w lakay ou m pa ka wè w menm. M te bezwen w tou menm. Sa k pase menm? Mwen move nouvèl pou ou. Move nouvèl baz. Chè, yè m pran move nouvèl. Jodi a la ankò move nouvèl. Sa k pase menm frè? Bon, m pa konn si li pa sou menm bi an tou move nouvèl, move nouvèl ou tou pran. Men frè m, bagay la konplike nan men w. Sa li la menm, sa li menm. Ti dam nan, ti dam ou te genyen an, ou t avèk li an. Sa k te gwo vant lan? Fò w te di m yon bagay, m t ap pale w fwa dènye pou li, bagay m t ap ba w. Wi, wi. Ou te mande m konsèy pou li an. Wi, sa l gen la? Bon, aprè nouvèl m pran, m pa kwè ti dam sa ap viv ankò non. Sa m kwè di ti dam sa mouri. M pa kwè l ap viv. Monchè, men. M pa kwè l ap viv. Anpil moun ap di m bagay sa. Bon, m menm doute, m di èske se pa paske w pa t vle pran timoun nan ki rann li kòmsi swa l touye tèt li oubyen. Men daprè enfòmasyon m pran yo di m li mouri, m pa konn nan ki kondisyon, kòman li fè mouri. Men sa k fè m mal la menm, e ti pitit ou an, ou t ap, premye mwa ou t ap gen yon timoun menm, premye ti son, premye ti pitit ou, depi okòmansman ou pa t vle pran l, men aprè lè m te fin pale ansanm avèk ou, ou te vin konprann sa, ou te dakò pou te pran l. Monchè, sa fè m mal anpil. E daprè jan m aprann nan kò di menm kò a m pa kwè yo jwenn, moun lakay li jwenn li ta antere. Monchè bagay la domine m frè m, e pa sèl ou k ban m nouvèl sa papa. E wi frè m, se jan m di w la, e pa sèl ou k ban m nouvèl la, bagay la tèlman fè m mal. M kriye m pa jwenn dlo baz. Manzè gon bon zanmi l, yon bon zanmi l, e m al kot bon zanmi an, li di m manzè mouri frè m. E monchè se mwen ki lakoz baz, paske m pa t vle pran timoun nan vre men nan moman m pral pran timoun nan, wè w te ban m konsèy, w konprann, yon lòt patnè m te ban m konsèy ankò pou m te pran timoun nan, domaj manzè mouri. M pa ka fè anyen nan ka sa baz. Sa fè m mal anpil. Men yon pwoblèm gen ankò men nou pa konn kòman l fè mouri. Si se aksidan, si se li k touye tèt li, nou pa konn kòman sa fèt. Enben baz, m pa prete non papa. E mèsi anpil pou nouvèl la kouzen. E n ap pale, ou konprann? N ap pale, m kite w kanpe la paske m pa konn se pa kèk ti fanm w ap tann. M toujou la baz. Pwoblèm nan e paske e bò lari m toujou wè. Fè pridan baz, pa konn move nouvèl sa yo. Lè w ap mache nan lari a, veye, lè w ap travèse lari a, fè pridan. Ok frè. Pa fè bagay pa pou ou. Ya. Shit! Gade yon bèl ti grenn k ap vini mesye anlè a. Sa a m ap koze avè l kanmenm, sa pa ka pa pou mwen menm. Hey, Lady m pale w. Men mwen di m sa w di m nan rapid pou m ale. Ou wè dlo k bwè kanpe w kote w ap pase konsa cheri. Oh oh, ou rekonèt mwen ti gason. Ki menaj m bezwen la? Kòman ou wè m ap pase, w ap rele m konsa, w ap di m ou bezwen menaj? Yon bèl bòs tankou m cheri, kòman ou ta vle m ta rele w? Ah bon? M pa konn sa pou fè m non, antouka di m sa w ap di m nan. M anvi gon menaj. M wè w ap pase depi lè w ap vin anba m ap gade w. Trè nòmal. M vrèman dezole ou p ap ka gen non. Bèl bòs tankou m cheri. Non, depi sou jan m wè w ap pale a la. Ki aktivite nan menm? Yon bèl bòs tankou m, sa wè. Sa va madanm mwen? Ti moman m fache ak manzè la, li gentan pral gen lòt nèg sou mwen. Gen lòt ti piten manzè ye. M ba manzè game lan. Pase, pandan m ap pase, li rele m, so m ap tande sa l ap di m nan. Kòman w ap tande sa l ap di w la? Sa misye ye pou ou? Li pa anyen pou mwen, pase m ap pase. Pase w ap pase? Sa w vle m fè la? Ou vle m fout ou kalòt? Se papa m lage pye m bay bagay mennaj a mouche, m pa mele nan bagay sa yo. M kite nou la. Bon m pa fè w anyen pou ban w kalòt. Kòman pou ban w kalòt la? M pa t ap fè w anyen, se pase m t ap pase. Se pase m ap pase epi li rele m vin kote l men l pa anyen pou mwen. Yo gade, pa vin fè m kaka konsa ankò tande. Pa ban m kalòt. E bay timoun 2000 sa ban m marye avè nou an. Nou toujou ap ba moun sans men. Sa fè m marye ansanm ak timoun. E pa misye ban m kalòt. E nan eta sa misye te ye la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kanta pou Dede a li menm, li pa t janm sispann panse. Nouvèl lanmò sa te tèlman toumante l, li te twomatize l. Li pa sispann fè vizyon kote demwazèl la te di l li ansent lan. Bagay la domine l anpil. Li pa konn sa pou l fè. L anvi kouri, l pa ka kouri. L anvi vole, l pa ka vole. Nouvèl lanmò sa ba l anpil pwoblèm. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Bagay pa bon pou Dèdè menm. Kiyès sa? M ap vini. Oh, frè m. Sa k ap bay? Sa k gen menm? Ah, monchè, ou mèt ka ou ye, monchè, w ap frape men. Mwen pa ka rantre konsa, se si w gen chen. Non, monchè. Si w gen chen, baz. Fè non. Oh. Mwen chita nan chèz la. Oh. Sa k gen menm frè m? Ava nou. Depi avan yè m te kwaze w nan lari a men ou pa rele m, ou pa ban m bri ankò, sa k pase? Paske m pa sou telefòn tou. E m pa pran lari twò souvan. E sa k koz fò m mal pou wè m nan. Monchè men, pandan w vin la, li byen bon pou mwen papa. M gentan konnen depi w pa tande m w ap ban m baz. Kòm bagay la, menm si m pa pase souvan men fò m ba w yon bri kanmenm. Fò n ala gwo nèg men. Monchè men, bagay lanmò sa ban m pwoblèm. Depi aprè w te fin di m e ou konn nouvèl demwazèl la mouri a frè m. E tou, bon patnè m nan, Dewil. Misye te gentan di m sa tou men. Nouvèl lanmò sa twomatize m baz. Pa bezwen di m, si se ou fi a te gwo vant pou ou menm, pou vin tande nonm sa mouri, sa pa ka pa domine w. Sa k ban m pwoblèm nan menn, fi a mouri, se lè m pral pran responsabilite m menn, lè m deside pou m pran timoun nan. Pa janm fè m kaka konsa ankò tande. E lè sa fi a mouri, yo, m gon regrè nan kè m. Men m wè tou, si w te pran fi, pran timoun nan depi lè fi a te vle ba ou l lan, sa pa t ap gentan rive jiske la. Paske w pa konnen kòman lanmou a ye, se pa li ki touye tèt li, paske ou pa t vle pran timoun nan. Ou ka koupab nan sans sa tou. Monchè, tout erè a soti nan mwen, baz. Tout erè a soti nan mwen, paske men, fi a kwaze plizyè fwa, li di li ansent pou mwen, m repouse l. Yo, bagay la fè m mal. Se sa. Si w te chwazi pran timoun nan depi lè fi a te di w sa, sa pa t ap rive jiske la. Kounye a ou vin pèdi ni pwòp san w, ki se pitit ou an, ou vin pèdi madanm ou. Sa fè m mal, baz. E kounye a m panse, e m ap chanje, m ap chanje lavi m menn. M panse kounye a si m vin gen yon lòt fanm menn, m ap wè bagay yo diferan, ou konprann? M pa pral nan vagabon, m pa pral nan, moun nan pral ansent pou mwen, m pral nan di li pa ansent pou mwen. Wi, w ap chanje vre. Ya, men m ap chanje. Se sa l ye. Se pa madanm mwen renmen. La fè moun pale anpil. Wa, m vle montre m madanm ou. E tank pa gen, nou pa wè souvan. Bon, men kounye a w nan pwoblèm, m pa ka pase pou kounye a. Li devan l ap fout bare nou, fòk nou kay la pou wè fi. Monchè, kite kritik pran priyè, wè. Sa k pase? Fwa dènye, men, m ka yon ti dam. Men, bèl timoun baz, bèl timoun frè. Men m renmen l anpil. Lè ki pase, m rele pou m pale avèk li. M di l kòman m renmen l, kòman m ta vle genyen l. Epi mari fanm nan parèt baz. Pwoblèm frè. Sa pase menm? Mari fanm nan bat ou menm? Non, bat mwen frè. Se fi a menm ki pran kou. Oh, li bat fi a devan wi. Bat fi a kalòt devan menm. Mwen lage pye m baz. Konnen madam a mouche nou pa rantre nan afè moun sa yo. Oh, pa fè anyen pou fi a kouri menm. Lage pye m baz. Ah, monchè. Monchè, lage zam sou li. Li wè nèg la kanpe devan, li kanpe ba fi a kalòt devan baz. Ou pa konn sa k ka fèt dèyè a nan aprè. Jès m tou lage pye m frè. Mwen menm. Ah sa e bagay lach li ye monchè, bon wap koze yon fanm maril parèt li bal kou pa menm pran pou li pase fi a dèyè. E m pap bay vag non baz. M pap bay manzè vag menm. Menm si li pran kou pou mwen m pap bay vag. Yo men. Fi a sòt e fi a sezi bagay sa yo. Wè konsèy mwen pou ou menm. Wè yon bon flannè, yon bon jèn jan met sa nan mari w. Wap koze yon fanm. Maril parèt, kèlkeswa sa l ta ye pou li a menn, ou pa ta sipoze kite l bal kou devan w. Wap pase fi a dèyè menm lè l pa t anyen pou ou, oubyen montre fi a kanmenm ou ka pwoteje l lè nou a de. Ou konprann non, montre l ou se yon pwotektè, men lè w lage pye w la, sa sèlman pral santi l pa pwoteje. Lage pye m baz. Lage pye m baz. Antouka men, ou fè m ri men m gen pwoblèm men. M te vin la pou m pa janm wè w menn. Se pa sou bò bri. M ap tou lage pye m tou wi. Wi men kouzen, ou konnen sa e pou ou menn. Ou byenveni menn. Fè m konnen nenpòt bagay papa. Pa gen pwoblèm baz mwen. Men deranje frè. Pa al nan fanm nèg al fè nèg bat ou non. Men kòmsa m pa ka bay vag menm baz. W ap ba l vag non. M ap bay vag. Men deranje frè. W ap pouse pòt la deyò a mwen. Oh, Widou. Oh, men soti ba, soti kote w vini ye? Soti m ta pral soti, cheri. Kòman w ye menm? Chita non, chita, chita. Ah bon, mwen pa jwenn la. Ouf, m ta pral soti. Ouf. Sa k pase menm? Apa m la, cheri. Soti m ta pral soti la, wi. Vrèman, m manke pa jwenn la. Bon, ou konnen, ou toujou gen chans. Ou mache a tout chans ou. Ah, ou konnen. Paske apèn gon patnè m ki te avè m la, misye soti epi tou. M t ap pran ti tan m soti epi tou nan ti tan an, ou toujou jwenn. Sa k jere menm manman? Ah, ou konnen, m la m poze m. Chak jou yon nouvo look. Ah, bon sa, m ap fè efò. Fè bèl fanm nèg wi. Ah, m pa okipe w. Sa w konnen k pase? Toujou gon bagay ki pase w manman. Ou se yon bwat pwoblèm. Ah, ou konnen sa fè pa mwen, ou konnen fò n fè ti pale. Degaje w, sa k pase? Sa w konnen, ou pa wè lè mennaj mwen te lè l te rele m avan yè a. Sa pase wi. Ya, lè w te kite m sou plas la, ou t al kote l la. Wi. Men m eskize w pa di m, ou tou kouri. Ah, e pa fòt mwen, ou konnen pitit. Depi w s on moun mwen renmen, bay zo. Depi l rele w, ou konnen. Ya. M al kote l, sa w konnen l fè m? M pa konnen l deplase, yon fanm rele l nan telefòn, li leve l ale, l kite m kanpe la, l ale. M serye, pa di m s on blag. Serye wi. Mwen tèlman sezi bagay sa. M al bò pale avè m, pou m al pale avè l pou ou. Li rele w al kote l, lè w rive, li kite w kanpe, l al kote yon lòt fanm? Wi, li kite m kanpe, li deplase l al kote yon lòt fanm. Kèt! Frè, misye kòmanse bay pwoblèm rèd, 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 rèd. Kòmanse bay anpil pwoblèm paske imajine w, si moun nan rele w vin kote l, se nòmal pou l ba w atansyon, pale avè w, ba w afeksyon, ba w love. M pa rele pou mwen pou yon apèl plis enpòtan ke w. Ebyen se sa sa mennaj li rele l epi l pran apèl la li di m konsa, ah m ap tounen, m ap tounen, n ap pale, n ap pale, li deplase l kite m kanpe la. Mwen kite sa nan men m, mwen m ap jere sa. Ebyen ok, m konte sou ou, m konnen w ap jere bagay la. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen se sèl ou menm m gen kòm zanmi. Ah ou konnen. Ok. Ebyen m ale wi. Ok cheri. Ok n ap pale, m konnen w ap jere tout bagay. M pa ka kondwi non. Ah pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pale. Deranje w pa al nan diskisyon ba non. Non, non, m pa nan diskisyon. Ban m ouvè pou ou cheri. Ebyen ok. M ale. Ok, n ap wè talè, m ap ba w bri. Ok. Yeah. Kèt mesye! Pwoblèm tout kote. Dewi ap bay pwoblèm. Nouvèl lanmou ap banm pwoblèm. Ouf. Gen menm baz. Poze frè m. Oh. Kòman ti figi w ye konsa? Mwen depi lòt bò a m ap chèche w men m di a ou ka dèyè a. Bon m pase dèyè a mwen men sa pase. Domine men. Kòman w domine a monchè? E pa ou di ke ou rele dope boy la? Ok, a pa rive jiske la men. Sa gen menm frè m? Men, sa fè w vin la menm? Enben m ba w tchèk monchè m te gen randevou avè w monchè, m te gen m ap ba w baz mwen. Pa nan pou m. Sa k jere menm, kòman madanm ou ye? L anfòm. L anfòm. Kòman w di l anfòm, l anfòm konsa? Manzè anfòm. Ah apa, w ap ban m dezòd men. Kòman anfòm? Avan yè, m pale avè w de demwazèl la, paske w ap ba l pwoblèm. Bon, jodi ankò menn, li fè m konnen w ap ba l dezòd pi rèd, monchè. Sa manzè di w? Oh, manzè di m, ou rele l pou l vin kote w, lè l vin kote w, ou kite l kanpe, tankou se yon moun ou pa bezwen. Ti manzè eskize m, ou sonje lè w te rele m nan menm? Menm jou sa wi. Ti manzè eskize m, ou konnen m pa ka blow ou yon fanm monchè. Ah e nan moman sa menm. Menm jou sa wi menm. Ah monchè. Manzè di m yo, ou tèlman ba l pwoblèm baz. Ou tèlman ba l pwoblèm. Manti. Ou gen lòt fanm sou li, w ap fè l fè jalouzi, li wè mesaj nan telefòn ou. Sa k pase menm? Yo bon m sou men, sou. Fè m mal nan istwa a. Li di m ou ba l yon kalòt menm. Yo, manzè fè m yon derespektan menm. Lè pandan m ap pale avè l byen se vre, ou te rele m m te vin kote w. Lè m vin kote w bagay sa yo lè nou fin pale a. Konnen lè m bay lakay la menm. Kwaze ak manzè ap pale ak yon ti banben nan lari a menm. Yon ti banben, sa k pi fè m mal la menm, malgre l wè m ap vini, li still ret ap pale ak misye menm. So sa enpresyone m monchè. Men ban m di w, E pa t menm ou ye, paske m ka pale avè w. M te bay 2. 2 pou te bay? 4, jiska 6. Ban m di w. Wè, lè w gen yon fanm menm, lè w wè l nan lari, ap pale avèk yon moun, ou pa konn sa l ap regle avè l, ou pa konn si moun nan se pa fanmi l, m gen enpresyon ou pa t menm poze l kesyon. Sa, ou pa konn sa l te ye pou li, yo. W ap tann madanm ou rive, w ap poze l kesyon, cheri, moun sa w t ap pale avè l la, kiyès li ye? Men, al tire kou sou li nan lari a menm. Sa se yon lòt bagay wi menn. Fòk m fè sa, m fè lè men manzè te sipoze pran plis kou nan menm frè m. Pa sot pale avè w menn, kot ti tan w pa t ka tann nan? Ki tan li pale ak yon lòt ti bèbè nan lari a, mwen k bay dwa sa? E frè m ou ye. Ou wè fanm nan, yon bon ti fanm li, yon bèl ti fanm li. Men si se konsa baz. Ou pral pèdi l paske egzakteman ou pa ba l atansyon, ou pa ba l lanmou. Ou pral wè nan yon lòt nèg, lè sa ou pap ka di l pa bon non papa. So, manzè mèt fè sa k nan lide l la menm paske mwen, Manzè ap kòmanse domine m twòp, man. Se yon bèl moun byen sere, men fò l gade m, se yon bon ti gason byen kanpe devan l, frè m. M di w la byen, m gentan fin eksplike w. Pa met sa nan ma w men. Fò w dore men. Ya, fò w dore papa, paske l pap bon men. Pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Men an pasan papa men. Ou konnen m chita lakay la. M pa alèz menm non men. Nouvèl lanmò ap toumante m wi. Yo manzè mouri tout bon. Manzè mouri. Yo, li ka konplis nan lanmò sa wi frè m. Li ka konplis nan lanmò sa. E baz an m pa ka nan kacho bay frè m. Ou lakoz tifi a mouri. Kounye a w ap trete m de asasen. Asasen yo menm. W ap trete m de vòlè. M pa di vòlè non frè m. Bon, ou di mwen k lakoz li mouri. Lakoz tifi a mouri frè m. Imajine ou fin gwòs pitan moun yo. Kou fin pot pit la ba w, ou pa vle pran l. Yo pa t ka touye w. Yo m ale tande papa, ou pa respekte m ale frè m. Yo nan bagay, nan bagay, mwen za poze plent pou mwen, m pa ladan e frè.